Hello mes chouchous, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Si nou tande vwa sa, li pa lòt ke Widoo l'Haïtienne. Jodi a, nou pral prepare yon ti ji mango ansanm, mezanmi. Mwen panse nou tout nou konn fè ji mango. Men pandan ke mwen ta pral fè li, mwen di, ah, poukisa k fè mwen pa tou pataje l ansanm avèk nou? E konsa mwen tou branche kamera mwen pou m kapab vin pataje li ansanm avèk nou. La a, jan nou kapab wè, mwen te gen 3 mango epi mwen gen yon grenn sitwon. Mwen deja lave yo deja, mwen deja lave mang nan, mwen lave sitwon an deja. Epi la, mwen kòmanse epliche mango a pou mwen kapab al fè ji an. Lè nou fin epliche li, n ap dekoupe li, apre sa pou nou pran blendè nou, pou nou kapab blende mango a pou nou fè ji nou an. M ap di yon gran mèsi avèk nou tout ki toujou sipòte mwen, ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou like e ki toujou pataje videyo yo pou mwen. Mèsi anpil, anpil pou sipò nou. E ou menm tou ki toujou gade videyo nou yo, ki poko abòne, nou di ou mèsi. Byen petèt se poko moman pou abòne a, mèsi paske ou pran tan pou gade videyo a. E la nou fin epliche mango a, kounye a nou pral prese sitwon an pou nou kapab pran ji sitwon an pou nou ajoute nan ji nou an. Epi apre sa nou pral dekoupe mang nan, nou fin epliche li, nou poko dekoupe li, nou pral dekoupe li pou nou kapab al kòmanse blende mango nou an. Ann swiv avè m. Fin dekoupe mang nou an, nou pran chè la, paske se chè a nou te bezwen, nou pa bezwen grenn nan, nou retire grenn nan epi nou pran chè a. Kounye a, nou ajoute li nan blendè a pou nou kapab al blende l. Lè nou fin ajoute li nan blendè a, nou pral ajoute yon ti dlo ladan l ki pa twò anpil, paske nou pa bezwen yon, lè n ap bwè ji an pou nou santi nou p ap bwè yon bagay. N ap fè li nan yon fason, lè nou bwè, si nou pran yon premye gòje, pou nou santi ke nou ap bwè yon bagay. Epi mwen ajoute dlo a, epi la mwen vini, mwen kòmanse blende ji an. Epi mwen vini ladan li la pou m kapab ajoute yon ti sik avèk yon ti sèl, paske mango mwen an, li pa dous. Epi mwen ajoute sik lan ladan, kounye a mwen pral ajoute yon ti sèl. Apre sa, ji mwen an, li pare. Si toutfwa ou menm ou vle, ou kapab bwè li san ke ou pa pase l, men depi ke w ap bay timoun, gen timoun ki ap bwè, ou konnen timoun pa renmen anyen lè bagay la tonbe nan bouch yo pou deranje yo, nou oblije pase li nan paswa, paske nou pral bay timoun ladan. Epi la, n ap pase li nan paswa pou nou kapab retire ti ma li genyen an. Si ou menm ou granmoun, ou santi ou pa gen pwoblèm avèk ti ma, ou kapab kite li konsa. Men si w ap bay timoun ladan, ou oblije pase li nan paswa paske timoun pa renmen anyen tonbe nan bouch yo ki pou deranje yo. Timoun sa, si w ba li li konsa, ou mèt fè l la, li p ap janm pran l nan men w ankò paske li te pran l deja, li te deranje l. Fò nou toujou pase l si toutfwa n ap bay timoun li. Epi mwen ajoute ji sitwon an ke mwen te genyen an, epi ji an li menm li pare, mes amours. Se avèk ti videyo sa ke mwen te vini pou nou. Pa bliye sa nou kapab fè se abòne, kite yon kòmantè, like e ede m pataje videyo yo. Konsa nou kapab ede m avanse avèk travay la, mes amours. Epi mwen pran 2 vè, mwen ajoute glason ladan li, paske nou konnen nou pa ka bwè ji an cho, fò nou gen glas. Nou ajoute glason nan vè yo, epi nou pral ajoute ji an ladan. Mèsi anpil pou sipò nou, ou menm ki pral gade videyo a, mèsi pou sipò nou, mèsi pou ankourajman nou, mèsi pou pataj nou, sa vrèman fè m plezi. E se la ke mwen pral mete fen nan videyo a, m ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl videyo. Enjoy! Bye!